e pitit fi m ak pitit gason m. N ap mande, tanpri souple, telefòn pou yo kapab fèmen yo, silvouplè. Asistans ki dèyè a, asistans ki dèyè a, pou l kapab fè silans pou nou, silvouplè. Asistans la pou fè silans. Les gens qui sont à ma droite et à ma gauche, eseye respekte limit pipit lan. Paske nou vle gade espas sa a steril. Donk, mesdames et messieurs les journalistes, nou p ap kapab pase devan OIP. Nou p ap kapab pase, ekoute. N ap rann nou sèvis, nos invités d'honneur, silvouplè, nou p ap kapab ap pase devan kamera yo konsa. E, trè byen. Nos invités d'honneur. Fò nou kite chan, gen yon chan a goch mwen la. Jere chan a goch la pou mwen, pou ke lè prezidan ap antre, pou ke fotograf yo kapab genyen liy de chan an. Silvouplè. Epi, sekirite avèk lojistik lan, enstriksyon an se toujou menm nan. Depi prezidan an ap travèse liy lan avèk madanm li ak pitit li, p ap ka gen moun dèyè do l. Tanpri. Dakò? N ap remèsye laprès la ki la, n ap remèsye senatè, depite, patizan, senpatizan DPR vil. N ap remèsye tout moun ki la jodi a la e ki depi kaziman 22, 23 mwa te kwè lan vizyon, yo te kwè lan plan, yo kwè lan mesaj e yo kwè lan pwojè de devlopman ke Jovenel Moïse li menm li te prezante popilasyon ayisyèn nan. Ebyen jounen jodi a, nou kwè ke pèp ayisyen an, li pwouve ke li kwè lan plan an, li kwè lan mesaj la, li kwè lan pwojè yo e li ap tann prezidan lan ki se Jovenel Moïse. Jounen jodi a la a, nou kapab di ke se tèmine pou le pwosesis elektoral o nivo prezidansyèl, peyi Dayiti gon nouvo prezidan. N ap tann larive de eleman teknik k ap rive. M te di nou 7 minit. Mesye, fotograf, mezanmi, n ap pèmèt ke fotograf yo fè travay yo, kameraman yo fè travay yo. Yon ti avanse pou mwen. Donk wi, le président est là, accompagné de sa femme, de sa famille, e li pral adrese a popilasyon ayisyèn nan. Pèmèt ke, ban m yon ti bous. Ok, m ap raple moun k ap travèse adwat agoch oubyen de goch adwat yo, nou p ap ka fè sa non, tanpri souple. Nou p ap ka fè sa. Non, non, nou p ap ka gen moun la dèyè nou la. Mesye, nou p ap ka gen moun la. Ok, silvouplè, an mande selilè yo, m ap mande silans. Prezidan an rive avèk fanmi li, jan m te di la. Fèmen selilè nou. Fèmen. Padon? Mesye, nou ka fè bak. Nou ka fè ti bak. Fè ti bak. Mesye, fè ti bak. Fè ti bak. Se kanpe. Mesye, fè ti bak. Pa gen anyen dèyè la. Mèsi. Ok. M ap raple ankò yon fwa, p ap ka genyen moun dèyè do fanmi prezidansyèl la. Li mare. M ap raple sa ankò yon fwa. Mesdames et messieurs les membres de la presse, Mesdames et messieurs les membres de la presse, popilasyon ayisyèn nan, le nouveau couple présidentiel, leurs excellences, Son Excellence Jovenel Moïse, Président élu de la République, Madame Martine Moïse, Première Dame de la République, accompagnés de leurs enfants. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, nan pa gen lòt mo. Aswè a, n ap selebre yon bèl paj listwa. Paj listwa sa a, se nou chak ki ekri li nan dat 20 novanm ki sot pase la. Avèk kat elektoral nou, jan m te toujou di, zam ke konstitisyon an ban nou, kat elektoral nou. Nou chwazi chimen pwogrè, chimen demokrasi, chimen estabilite politik, chimen pwodiksyon nasyonal, chimen devlopman. Sa vle di, chimen lavi miyò pou chak grenn Ayisyen. Ni sa ki rete nan mòn, ni sa ki rete nan plenn. Ni sa ki rete nan pwovens, ni sa ki rete lavil. Ni sa k ap viv lòt bò dlo, ni sa k ap viv nan peyi Dayiti. Ni sa ki gen po klè, ni sa ki gen po nwa. Ni sa ki rich, ni sa ki pòv. Nou vote pou Ayiti. M ap di nou mèsi. Mèsi tout moun ki te vote Jovenel Moïse, nèg bannann nan. Mwen vle fè nou tout konnen, san vòt nou an, viktwa sa a n ap fete jodi a pa t ap posib. Mèsi anpil, Mèsi ankò. Mwen santi emosyon ke nou genyen. Mwen pataje emosyon sa yo. Sa montre fyète nou, sans responsabilite nou. Sa montre sakrifis nou prè pou nou fè pou chanje vizaj peyi a, paske tout Ayisyen konsekan vle peyi a chanje tout bon vre. Mwen pran devan nou tout angajman pou m travay ak tout Ayisyen men nan men pou nou mete peyi a sou wout lòd, disiplin ak pwogrè tout bon vre. M ap remèsye tout moun, moun ki pa t vote pou mwen, moun ki pa t vote ditou. Paske pa bliye, se pa tout moun ki te vote pou mwen k ap gade m, k ap tande m aswè a. E gen anpil moun ki pa t al vote ditou. Men tout moun sa yo, ke sa k pa t vote, ke sa ki pa t vote pou mwen pèsonèlman, yo tout, mwen kwè, yo kwè nan Ayiti. Paske tout moun ki te leve, ki te pran liy pou t al vote nan eleksyon 20 novanm yo, nou tout kwè nan chanjman tout bon vre. Mwen pral travay pou tout Ayisyen san distenksyon. Jan mwen te fè l apre pibilkasyon rezilta preliminè yo, mwen salye tout konpetitè nou yo. Mwen salye kouraj ak detèminasyon yo. Apre plis pase 20 mwa kanpay elektoral, mwen se moun ki pi byen plase pou konprann tout sakrifis kandida pou pòs prezidan yo te fè. Se pa yon batay ki fasil, mesye dam konpetitè mwen yo. Nou tout ki t ap batay pou Ayiti, m ap di nou aswè a, se Ayiti ki genyen. Lè Ayiti genyen, pyès Ayisyen pa ka pèdi. Se nou tout ki genyen. Nan 5 an k ap vini la, nan non Ayiti, m ap bezwen eksperyans nou, konpetans ak devouman nou pou n travay ansanm pou chak Ayisyen ka gen manje nan asyèt li ak lajan nan pòch li. Se ansanm pou n travay pou bati Ayiti chak Ayisyen reve. M ap remèsye militan, senpatizan ak patizan phtk yo. Yo tout te toujou rete solidè. Mwen sonje lè militan yo, pafwa yo rele m nan telefòn, Prezidan, w ap fè kado pouvwa nou an vre. Men, mwen te toujou di l, jan m te di 24 janvye 2016 la, nou pi fò, nou pi plis, e nou pi solid. M ap di militan yo, se sajès la n ap rekòlte jodi a. Si nou pa t rete saj, nou pa t ap ka fè diferans avèk zòt. Se sajès sa a, se li n ap rekòlte jodi a. Mwen salye tout militan ki te toujou akonpaye mwen ni nan bon tan, ni nan move tan. M ap di nou mèsi epi bravo pou kokennchenn viktwa nou bay Ayiti a. Paske se Ayiti nou bay viktwa sa a. Paske m pral travay pou Ayiti. Pou n gen yon Ayiti ki meyè, yon Ayiti lè y ap pase imaj nou nan chèn televizyon entènasyonal, pou se pa kawoutchou k ap boule y ap montre, pou se pa kote gen timoun ki grangou sèlman y ap montre. On Ayiti kote yo ka montre Île-à-Vache, yo ka montre So Maturin, yo ka montre Sitadèl, yo ka montre peyi nou an, Lapati. Se Ayiti sa a. Se li m pral pote pou nou. Mwen panse aswè a, m ap di ke m gon panse espesyal aswè a pou tout militan ki tonbe nan lit la. Gen anpil nan yo ki pa la pou fete viktwa sa a. Nan non yo ak nan non fanmi yo, nou kondane pou nou reyisi. Nou kondane pou bati yon Ayiti alawotè de esperans yo, kote yo kouche a, yo fè vwayaj pou letènite, pitit yo nan lapriyè, patizan nou, senpatizan nou, nan lapriyè pou yo, n a wè ke yo pa t tonbe pou anyen. M ap remèsye tout gwoup zanmi ak sipòtè Nèg Bannann nan, tout selil Jovenel Moïse ki nan tout zòn nan peyi a. M ap felisite nou pou tout sakrifis nou fè. M ap salye epi remèsye tout pati politik ak alye nou yo. Kandida pou pòs prezidan tankou Roland Magloire, Macathy Douya, Amos André ki te renonse ak kandidati yo pou te vin soutni kandidati pa m. Mwen di nou mèsi. M ap salye tout Ayisyen nan 4 kwen peyi a ki te kontribye nan fason pa yo ki pèmèt nou te kenbe pandan 20 mwa kanpay la. Mwen remèsye du fond du cœur direktè PH, direktwa PHTK a ak tout kad nan pati PHTK a. Tout staff kanpay mwen ki te travay lannuit kon lajounen, san pran souf, ki pèmèt nou rive la, mèsi. Mèsi anpil. M ap di tout majistra, depite ak senatè yo mèsi pou sipò yo. M ap remèsye fanmi m, espesyalman madanm mwen. Madanm mwen. Merci beaucoup, chérie. Mes chers compatriotes, la victoire électorale que nous célébrons ce soir est celle du peuple haïtien qui l'attendait depuis plus de 20 mois. Cette victoire est aussi celle de nos institutions républicaines, des femmes et des hommes qui les font vivre. Cette victoire, c'est la victoire de la jeunesse du pays qui est à la recherche d'une formation, d'un emploi et des espaces de loisirs pour développer ses talents. C'est la victoire de la démocratie. C'est la preuve de la maturité politique du peuple haïtien et de son aspiration à un mieux-être. Mesdames, Messieurs, cette soirée marque un moment fort dans l'histoire nationale. C'est le commencement d'une nouvelle façon de faire la politique avec un grand P. C'est aussi une nouvelle manière d'entrer dans l'histoire avec un grand H. Oui, nous devons faire la politique autrement. Une politique qui est à la recherche du bonheur pour tous. Une politique qui rassemble et œuvre pour la grandeur de la patrie commune. Une politique qui priorise les intérêts supérieurs de la nation sur les intérêts particuliers. Nous devons également modifier notre relation au temps, changer nos comportements face aux événements. En tant qu'acteurs de l'histoire, nous allons mettre nos empreintes sur le destin national. Oui, nous allons écrire une nouvelle page d'histoire positive pour ce pays, afin que les générations futures en soient fières. Pitit nou, pitit pitit nou, fò yo rive jwenn lòt Ayiti sa a ke nou tout reve a. Ce soir, nous envoyons un signal fort au monde entier. Nous sommes déterminés à consolider les valeurs républicaines qui nous unissent comme peuple libre et indépendant. Nous sommes plus que jamais résolus à raffermir les liens sociaux qui assurent la permanence de la nation comme bloc unitaire et indivisible. Ce mandat présidentiel de 5 ans qui m'est confié en toute liberté par le peuple, parce que, comme je l'ai bien dit dans ma campagne, le pouvoir vient de Dieu, mais la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Aura pour boussole la volonté agissante et le pragmatisme vigilant, opposé à l'immobilisme ambiant. Parce que nous devons sortir de cette inertie. Les réformes, les programmes et les projets nécessaires pour améliorer les conditions de vie de la population seront mis en œuvre. Mes chers compatriotes, mes chères concitoyennes, mes chers concitoyens, une élection présidentielle, c'est une compétition ouverte qui permet de choisir un candidat parmi des porteurs de projets différents. La majorité, par son vote, me porte à la présidence de la République. Mais les électeurs qui ont choisi d'accorder leur vote à un autre candidat, je veux qu'ils sachent que je respecte leur choix. Je serai le président de tous les Haïtiens sans distinction aucune. Les Haïtiens ont tant souffert pour construire des institutions démocratiques qui méritent d'être renforcées pour éviter toute forme de dérive des temps révolus. Je m'engage à travailler au renforcement de nos institutions républicaines et à la consolidation de la démocratie dans le pays. Le vote du 20 novembre indique la volonté du peuple de revenir à l'ordre constitutionnel qui permettra au pays de jouer pleinement son rôle sur la scène internationale. Haïti va partager avec les autres nations ce qu'elle a de meilleur en termes de valeurs, d'idées et d'images. Mon administration travaillera avec les pays amis et les partenaires internationaux. La coopération avec les pays amis et les partenaires techniques et financiers sera renforcée. Le 7 février 2017, cette date marquera un tournant décisif dans la façon de gérer les affaires de la nation. Koripsyon, nou pa ladan. Après des décennies d'instabilité politique et de croissance, je dirais molle, voire de stagnation économique, Haïti a un besoin urgent d'institutionnalisation de la démocratie et de consolidation du vivre ensemble. Ce sont les conditions indispensables pour permettre au pays de renouer avec le développement socio-économique et le progrès humain. Dans l'Haïti post-Mathieu, la concorde, la paix et la stabilité sont le carburant du train de l'unité nationale et du bien-être collectif. Comme je vous l'ai dit au cours de la campagne, la stabilité politique est le premier des biens publics. Avec les états généraux sectoriels de la nation, qui seront lancés au début de mon quinquennat, nous allons bâtir un consensus national sur les enjeux du développement national et créer des passerelles de communication permanentes entre les différentes élites du pays, élite économique, élite politique, élite intellectuelle, élite paysanne, leur permettant d'aborder l'avenir avec assurance et transmettre à la génération de demain un pacte pour le progrès et un pays où il fait bon de vivre. La cohésion et l'unité nationale. Elle aura besoin de la confiance des Haïtiens dans les réformes qui seront entreprises. Parce que les jours à venir seront durs. Je sais que vous avez voté pour des maires, des députés et des sénateurs. Je travaillerai avec tous les élus de la nation pour bâtir une Haïti fière et prospère. Mes chers compatriotes, ce mandat présidentiel est l'occasion d'entreprendre les réformes nécessaires et d'offrir de meilleures perspectives d'avenir aux citoyens. Le temps de tergiversation avec les intérêts de la nation est terminé. Oui, ce temps est terminé. L'État doit servir et protéger tout en améliorant le rapport coût-efficacité. C'est une bonne chose aujourd'hui, parce que les élections de 2017, je dirais de 2016, ces élections-là viennent tout juste de nous donner un président. Mais en termes de coût-efficacité, ça coûte trop cher au pays. 22 mois de campagne, 150 millions de dollars, c'est trop dur pour Haïti. Frè m ak sè m yo, Ayiti bezwen konpetans ak kapasite chak pitit li, volonte ak patisipasyon chak jenn fanm, chak jenn gason vanyan pou li vanse. Li lè li tan pou dyaspora a patisipe tout bon vre nan devlopman ekonomik, sosyal ak politik peyi a. Nou pral travay pou devlope seksyon kominal yo. Nou pral travay pou mete tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm pou chak Ayisyen ka viv pi byen. M ap pwofite swete tout konpatriyòt mwen yo lasante, nan lapè, lòd, lòd, lòd! Ak sekirite pou lane 2017 la. Ke Bondye beni nou. Mèsi pèp ayisyen pou bèl viktwa sa a nou bay Ayiti a. Jan m te di nou nan kanpay la, se pa mwen nou bay viktwa. Se Ayiti cheri nou an ke nou renmen nou tout la. Mèsi pou bèl viktwa sa a. Men, jan m toujou di l, peyi a, pa gen anpil moun. Pa gen anpil moun ann Ayiti ki konnen. Fòk nou sispann detwi karaktè moun ki konnen nan peyi a. Sou administrasyon pa m nan, pouvwa ke pèp la ban mwen an, lwa sou diskriminasyon an, m mande senatè, depite pou yo. Lwa sou difamasyon, fò lwa sa a vin yon reyalite, li vin yon verite. Se pa yon jou maten w leve, ou rayi yon moun, ou pa renmen fanm tèt yon moun, epi ou deside detwi l. Se administrasyon pa m nan. Pouvwa ke pèp la ban m jodi a, sa a fòk li korije. Paske jan m te di, nou pral kontinye nou pral korije, nou pral initè. Viv demokrasi, viv pèp ayisyen, viv Ayiti. Mèsi anpil, mèsi anpil.